Silvouplè, nou menm ki gade videyo an, abòne, like, epi pataje. Alò, mwen konte sou nou, mwen renmen nou anpil. Se jis pou konprann, si desten ouvè pòt ba w gen dwa w pou pa antre. Chak wout ba w chwa pou pa pran l, chak sa w fè w konn a kisa pou w atann. Lè lavi blese w, lè lavi ba w do. Dèfwa tou se just pou aprann ke gen nèg ki la pou rejwi. Gen nèg k ap ede w rive, gen k la pou detwi. Gen nèg k ap ankouraje w tout tan. Pa depòte? Sa w fè m la menn? M ap pede chèche w menn m pa wè w menn. Monchè, m ap panse a w menm la. Chèche w m pa wè w menn. Monchè, a w m ap panse la. Bagay timoun w ap regle menn. An la w t ap tann mwen an? Wi, m ap pase. Bon, m manke pa pase la wi menn. M manke pa pase paske m bezwen moun devan fò m pase la menn. Sa k gen menm, sa k gen menm. Se w m ap tann papa, e w m ap tann wi menn. A bon, pa la pou ta tann mwen tou. Ou konn nimewo telefòn ou pa rele m pou w di m ou la. Bon, se bon chans ki fè m pase la. Men se lòt bò m t ap pase. Kounye a la se yon ka yon moun pral fè m pase la. Kote a m prale kounye a la? Èske ou pote bagay la pou mwen? Ou machandiz la tou nan pòch mwen menm. Ban mwen pase. Wè, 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 wè. E, gade papa, avan tou papa, pa bliye m non menn, ou konnen sa m te di w menn. Se yon kòb menn m ap regle afè ti pitit la menn, m bezwen antre l an ijans, paske peyi a pa bon anba menn, m bezwen antre l vin jwenn mwen. Ou konprann sa m di w la? E patnè m, m prete w bagay la menn, ou konprann, m konnen patnè m ou ye, ou p ap ban m manti. Monchè, e jan w wè m di w la menn, samdi a 5 è edmi m ap ba w kòb. Ay gen m pral konte a la, m pral fè tout bagay. Ou nèg serye. Paske ou konnen, ou konn bagay yo. Wi, nou fin pale wi menn. Pa gen pwoblèm non, sa va. Respè menn. One love. Bon travay wi menn. Bon travay. Pa fè kou rate non papa. Non. Shit. Gade kaka mesye. An pou misye gen kòb sa nan menl la. Alò pou mal nan griyen tenten al nan kay gangan mal touye mal touye moun pou li. Kaka. Li ta prefere touye nèg la. Poukisa mwen m pa mache ak koutom la pase m pral bwè gwòg mwen la epi apresa la m fout touye kaka men mwen nan kaka konsa. Ou konprann? Shit, gade koze men. Tout ti lajan sa nan mouda mwen. Tout bagay anfòm wi. Bagay ok men. Wi tout bagay anfòm. M t al kote a patnè epi apresa yo di m tout bagay pral fèt. Ou konprann la? A men pa gen pwoblèm. Sèlman m gen m retounen ankò. E wi. Epi finalman papa, apresa kòman bagay ye menm? A monchè, bon m te di w, m te di w m ap ba w kòb la monchè. Non monchè, bon ou te di m samdi pase, jodi a dimanch. N ap retounen lakay la epi m al ba w kòb la. M te gentan pase lakay ou a. Non monchè, bon m pa ka, m pa ka ba w randevou menm. Bon tande non, tande non, tande. Ou mèt tann mwen la, tann mwen la, ban m 2 minit sèlman. Wi, tann mwen, ban m 2 minit m pral dèyè kòb la pou ou. 2 minit sèlman ou mèt tann mwen la. Pa gen pwoblèm sòlda. M ap tann ou bò machin nan menm. Avè nèg papa. Atis la pa pi wi. Ou kwè m pa pran anpil tan menn. M pa pran anpil tan non menn. Ebyen ann ale non, ann ale, ann ale, m pral ba w bagay la. Oh wi, epa w gen ji vre. Non men w pa Bon sa papa. Monchè, fò m esplike w kòman bagay yo pase menn. Monchè, gangan an di m konsa, tout bagay pral anfòm. Gangan an di m li pral mare yo pou nou. Ah bon? Sa vle ke nou pi sa nou ka menm fè kòb avè yo. Ah monchè, pa gen pwoblèm. Si nou vle n ap vann yo. Bon, ou si se pa pwoblèm bay timoun nan ap regle. Kòb la papa, m pa t ap pran nan men w non papa. M konnen sa, m konnen sa. Ou konprann? Sa w regle a, se mwen pou ta ba w kòb la. Pa gen pwoblèm sa monchè. Ok, ok. Men se bay yo konsa wi. Men kòb la twò piti papa. Men, e bon, e monchè, sa w konnen, ann fè yon ti kanpe. E prete, prete li. Ay, fò nou fè yon ti pale. Ou konprann? Pran papye bwa, paske nou ka fè yon ti pale. Bay la e kote moun pase, nou bare moun. Ou konprann? Bay yo. Byen, paske nou gen kòb nou pral fè. Ou konprann sa m di w la? Nou gen kòb nou pral fè. Paske fò nou fè kòb. Fò nou fè kòb nan bagay yo. Ou konprann sa m di w la? Ay ke zonbi yo nou pral fè kòb avèk yo. Epi. Kòmsi n ap mennen zonbi, y ap vin, y ap mennen zonbi yo bay misye oubyen? Non, misye ap vin misye ap mare zonbi yo. Ou konprann, misye ap mare zonbi yo. Epi nou pral fè tout bagay yo, ou konprann sa m di w la? Paske gen de bagay pa fè pou nou fè yo. Pou nou fè bagay sa yo, fòk nou òganize nou, konprann? M pral ba w kòb la lakay la, ou konprann sa m di w la? Kòb la la, wi, kòb la la. Ou al dè. Fò misye bwè ti sal. Pran lajan kounya la. Kèt maron. Kèt maron. Fout pran ji sa, mwen fout bwè. Mwen fout bwè ji sa, kèt maron. Oh, shit. misye kanmenm. Sot nan mòn nan la pou misye menm. Fò m manje misye kanmenm. Misye pa ka vin pran pwomesyon misye. M sot bat bòm nan mouda misye pa pran misye kanmenm. Sa pa ka fèt nan figi m la menm. Pou misye vin pran pwomosyon an la. A sa m ap touye misye. Bon, bòkò a di misye a sa pou m bay. Misye ap materyèl sa m pral depoze pou misye. M ap pran kanmenm. Misye ap mande pale l ap pran. Pa ka vin pran pwomosyon nan men nou la menm. Avanyè l manke kenbe m nan mete l. Men jodi a la, jodi a la, ou avè m la. Gèt mare, misye konnen m pral fout gen kòb m al gaspiye pou li men. A de kaka mesye. Touye kaka a m fini avèk kaka a men. Konprann? Sa konn kote l pran la? Shit. Mete. Merd, e pa yonn nan nèg yo sa? Tèt chaje. Revè meday lan i pran la wi. Bon, ale papa. An pou yo pa. Tiye sa mwen m ta tiye misye. Papi Will pa konn kote l pran la. Anhan, pandan se bèl ji pou m vin bwè. Ebyen ji sa mwen pral bwè ji sa la. Shit! Gyèt man! Oh la gyèt! Oh la gyèt! Oh! Oh! Mesye gadon lavi mesye. Kèt! Lavi sa menm. Sak ta va di. E tenten mesye. On lòt sezisman ankò. Merd! E jodi an, jodi an son jou lanmò ke l ye, sak pase la? E pa tout nèg yo pran revè mennen. Oh! Oh! E jodi an, jodi an son jou lanmò ke l ye, sak pase la? E pa tout nèg yo pran revè mennen gen sa yap fè an mesye. Mete non pou yo pa di se mwen, se mwen ki touye mesye sa yo sou menm chemen. On awogans menn. Monchè sanble m te rete on wès materyèl, ou konprann? Lè m fonksyone. Pase m santi m pap jwenn kòb mwen an. Ou konprann? M ap prepare yon ti bagay pou misye la papa. Granmoun nan gentan wè m la. Yon ti bagay pou misye. Paske. Paske. Misye sanble pap ban mwen lajan m nan. Paske menm lajan m fè l lan di. Lè ap mande l lajan m jodi a dimanch e samdi. Kounya la pou m kwaze avè l la pou l ap di m. O sa m gen konsa l pral dèyè lajan m ban mwen. Li pa ban mwen li tou pase. Paske m pa nan kaka avè nèg papa. Mezanmi tout sa kap fèt nou konnen l gon kòmansman e l gon fen. Misye se Ewo, frè saj, nèg yo touye mal pou djòb li ki ogmante. Lavi oo. Humm. Nap jwenn plis detay de li. Ann swiv rès moun ki pral vin dèyè yo. Lavi. Humm. Wizi te nan baz la tou. Men akoz de djòb Saj ki ogmante, nèg yo tchouye Wizi, yo menm panse Wizi ka al pale pawòl la. Se pou sa Wizi pèdi lavi l. Misye trè inosan. Humm. Saj se yon ti nèg ki tèlman kwè nan zanmi, menm fanmi l li abitye imilye pou l jere zanmi. Li pa tande. E li pa janm konn si lòm frajil. Se sa ki fè ke li arive mouri mal. Misye mouri inosan apre yo fin ogmante djòb li, l ap fè zanmi l yo konnen. E l sèvi avèk zanmi l yo. Malgre zanmi l yo ap travay, li pa pè lonje kòb ba yo. Malgre sa nèg yo tchouye l mal nan yon pwazon. Lèzòm, humm. Ti dam sa nou wè la, li se sè Wizi. Li soti aletranje peye biyè vin wè frè l. Malgre nèg yo tiye frè a, li pa konn anyen de nèg yo. E nèg yo mare konbinezon pou yo tiye l tou. Men chans pou li, li achte biyè l li retounen. Si se pa sa, li t ap pèdi lavi l. Li t ap fè menm wout ak frè l la. Saj pa janm tande lè yo pale avè l. Li tèlman kwè nan zanmi, frè l la pale l pa bay sa enpòtans. Nou konnen tout sa k kòmanse li gen yon fen. Se la nou mete fen avèk epizòd la. Malgre sè Saj la pa t ka konsole l, li te gen yon zanmi l ki Elizabèt ki vin pran l, l ap pase men nan tèt li di l konsole l, men l te wè l p ap janm wè frè l la ankò. Pa fye lòm, lòm frajil. Pwovèb la di, ki frap pa lepe, peri pa lepe. Sa w fè, se li w wè. Gad soufrans ou. Sa w plante, se li w rekòlte. Jan w tiye yon moun, se konsa w mouri tou. Lanfè a se sou tè a li ye. Swiv nèg sa yo. Frè Saj la menm te oblije kanpe yon kote l ap kalkile. Li ta vle konsole l. Nou di mèsi a tout fanmi zanmi ki te kòmante, like, pataje videyo a.